Amis, frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. D'une façon spéciale, mwen salye nou trè fò maten an nan non Jezi gen tout pouvwa. Mwen di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou privilèj, opòtinite ke l ban mwen maten an. M pa kouche sou kabann lopital, se yon gras espesyal. Nou beni non Seyè a pou sa e nou di l mèsi. Nou espere a chak frè, a chak sè ki pral tande mesaj sa, ke Bondye va fè w gras maten an. Avan ke nou antre nan mesaj pawòl Bondye a, nou pral antre dan lapriyè. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche nou menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Kache nou, kouvri nou maten an, beni nou, ranpli nou avèk pisans Sentespri w la. Ke chak moun ki pral tande mesaj sa, ou va fè yo gras, afin ke yo va pase yon bòn joune dan le Seyè. O non de Jezi. Amèn. Tèks ke n ap pataje, se Lik chapitre 12, le vèsè 4 jisko vèsè 7. Nou menm ki zanmi m, m ap di nou sa. Nou pa bezwen pè moun ki touye kò, men ki pa kapab fè anyen plis pase sa. M ap montre nou moun pou nou pè a, se Bondye pou nou pè. Lè Bondye fin touye, li gen pouvwa pou l jete nan lanfè. Apre sa, wi, mwen di nou, se li menm pou nou pè. Èske ti zwazo pa vann senk pou 10 kòb? Men Bondye pa bliye yon sèl ladan yo. Menm cheve nan tèt nou, yo tout konte. Se sa k fè nou pa bezwen pè menm. Nou vo plis pase anpil ti zwazo. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Sijè mesaj mwen pou maten an, moun pou pè a, se Bondye. Amèn. Moun pou pè maten an, se Bondye. Moun pou gen krentif pou li maten an, se Bondye. Moun pou obeyi avè l maten an, pou desann nan pye l, se Bondye. Paske anpil dè fwa, nou pè pastè, nou pè dyak, nou pè predikatè, nou pè dam misyonè, men nou pa pè Bondye. Si n wè dam misyonè ap vini, n ap kache pandan ke n ap fè tenten. Si n wè pastè ap vini, pandan ke n ap fè tenten, nou pral kache. Men nou bliye gen yon zye k ap gade nou. Paske li di, ki kote n ta ye pou Bondye pa wè n? Si n monte nan syèl, se la li ye. E si n al kache nan fon lanmè, pa gen sekrè pou li, li konn tout bagay. Nou pa bezwen pè moun ki ka tiye kò a, men yo pa ka fè anyen aprè. Men Bondye gen pouvwa non sèlman pou l tiye, men l gen pouvwa tou pou l jete nan lanfè. Lè Bondye fin touye, li gen pouvwa pou l jete nan lanfè. Apre sa, wi, mwen di nou se li menm pou nou pè. Se Bondye pou pè maten an. Se Bondye pou gen krentif pou li maten an. Se Bondye pou obeyi maten an. Prefere ou pa pè frè w avèk sè w. Prefere lè w pral fè yon bagay tout moun wè, olye w ap blofe Bondye. Paske tout sa w fè, kit nan fènwa, kit nan je klè, Jezi gen zye sou ou maten an. Menm cheve nan tèt nou, yo tout konte. Se sa k fè nou pa bezwen pè menm. Nou vo plis pase anpil ti zwazo. Maten an, menm ti zwazo nan syèl la, Bondye pa bliye youn. M pa bezwen di w pou grenn cheve nan tèt ou. Maten an, se Bondye pou pè. Se Bondye pou obeyi avè l. Se Bondye pou bay lavi w maten an. Moun pou pè a, se Bondye. Que le Seigneur vous bénisse maten an. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la. Nan non Pitit ou Jezikri, ou menm ki gen tout pouvwa. Fè nou gras, beni chak moun ki pral tande mesaj sa. Fè yo pase yon bòn jounen dan le Seyè. O non de Jezi. Amèn.